Misye genlè pa manyen anyen nan machin nan, misye chita e gita l l ap jwe kareman men. Se papa. Konn moun bò sa. M konn moun, apa m konnen w. Ou konnen m? Machin nan, gade, èske w wè sa e konsa l te ye? Gade, gade, gade. Èske sa e konsa l te ye? Non, e pa pwoblèm sa m te genyen. Machin nan t ap bay pwoblèm lè m ap start li, l ap plede rate, l ap fè menm bagay la. Men m ranje pwoblèm nan. Bon, l ap fè menm bagay la, men ban m restart li ankò pou w wè. Bon, genlè, l ap ban m menm bagay la, bòs la. Sa pase? Sa bon se zanmi. Èske w pa wè machin nan pa, machin nan ranje deja? Banm di w men la menm 9 lan l ap rete, pou nou wè kòmsi nan pase la pou debloke machin nan. Men m panse ou fò menm voye misye vin kote w la, pou l rete misye avè w. Men misye di ke si m sa ou poko fè nan machin nan pou l depi avan yè machin nan nan men w, ou pa janm fè anyen, sa pase de. Non, li ranje wi. Se pwoblèm sa misye te genyen. Se sistèm egzòs la ki te gen pwoblèm nan. Bon, si gen pwoblèm sa, ok, si gen pwoblèm sa. Ou fè m peye w kòb, ou di m pou egzòs. Ou retire egzòs, ou di m chanje egzòs. Èske w pa wè l chanje? Li ok, li chanje, bon machin nan si l ap bay menm pwoblèm nan. Enben mèt la, li pa t gen pwoblèm egzòs. Mwen panse se pwoblèm sa l te genyen. Ok, ou panse kounya. Kòman ou panse a? Men mèt la se mwen bòs. Ok, si w bòs, ou pa ka di m konsa w panse, w ap di m konsa men pwoblèm li genyen. Si pwoblèm li genyen, m peye w, m di w pou ranje l ban mwen, kounya w di m konsa. Ou wè? Ou konn sa k pase? Konsa. Ou wè machin sa? M te di patnè a sa lè m te kontre a misye a. M di misye konsa se nan dilè m toujou al ranje machin mwen. W ap peye towing pou al mennen l nan dilè a. Kiyès k ap peye towing nan? Ou menm k ap peye towing. Kot la kote m ap jwenn lajan m peye towing nan? Konbyen kòb ou te peye m pou m te Ou pral konn sòs. Ou pral konn sòs kounya. Sa pase bon sa. Sa pase men. Misye deside mal. Mwen voye misye avè w. M pa ka nan goumen pou misye. Eh, se goumen nou te vini? Ou pral konn jòj kounya. M pa di w ou pral konn jòj. Yo, yo, G, kenbe sa. Jesus!